Mesdames et messieurs, bonsoir. Content que vous soyez des nôtres. Vous êtes sur la RVC, radiovérité.com, qui vous apporte toujours à cette heure une émission à nulle autre pareille, une émission qui branche votre âme, qui branche tout ton corps, qui branche toute ton existence. Alors, déjà, je vous souhaite de nous suivre avec intérêt, ok, avec intérêt, toujours à 7 heures, ok, toujours à 7 heures. Et cette émission est baptisée Branché Nanm. Et cet après-midi, on vous apporte une émission qui est un tout petit peu différente, ok, un tout petit peu différente comparativement à celle qu'on a l'habitude de vous apporter, ok. Eh bien déjà, je vous souhaite une bonne écoute, je vous souhaite de garder votre sang-froid afin d'écouter et pourquoi pas partager. Je vous reviens juste après la pause. Branche Nanm. Branche Nanm se yon emisyon sou kilti espirityèl sou radiovérité.com avèk Orima Lixen. Wi, branche nanm yo, branche nanm! De retour après cette courte pause, mesdames et messieurs. Alors, sans plus tarder, je commence. Ok. Je veux bien vous parler des grandettes de nos jours. Mezanmi, grandèt sa yo pa respekte laj. Ok? Yo di son kesyon de nonb, son kesyon de chif. Ok? Son kesyon de chif, de chif. Kit li te 11 an, kit li te 13 an, kit li te 22 an, kit li te 40 an, 45 an, se yon kesyon de chif, se yon kesyon de nonb. Alò deja, se pou jistifye leur immoralité. E si n kòmanse konsa? Pou dire ke lè w pran yon grandèt, hein, yon nèg ki gen anviwon 60 an e plis, ou poukwa pa, bon, 50 an, ki di ke l ap santi l pi alèz lè se avèk yon jèn demwazèl 14 an, 15 an, 16 an ke l ap antre, ou konprann, l ap antame yon relasyon. Ou konn poukisa? Paske ti zo l wole, li pa gen twòp eksperyans, pwojè l yo pa koute chè, hein, li pa gen gwo bidjè, yon ti pla babekyou, sa va, yon ti sòti, c'est ok. Oh, padon QQ, si m te site non w talè a. Ok, padon QQ. Èske n konprann? A vrai dire, yo pran ti jèn medam yo tankou ti tèt pete. E si w ap byen gade nan fason yo konpòte tèt yo, c'est un fait réel, hein? C'est un fait réel. Lè sitou ou anbake anba yon nèg marye, hein? Ou anbake deja avèk yon nèg ki gentan fè vi l epi tout sa k nan tèt ou se poukwa fè yon eksperyans, yon bagay konsa. Enben, grandèt sa yo menm di bon, ou konprann, e olye m pran m al pran yon fanm ki gen 55 an, 40 an, ki kòmanse rèd sou kabann, a, pito m pran timoun yo, ou konprann? Sètadi, tout ti pozisyon, konprann jan w vire yo, konprann, se ti papi, konprann, a vrè di, yo gon jan seksyèlman yo reponn, sètadi, ou konnen yo nouvo nan bagay la, yo bay tout yo menm pou de nouvèl avanti, pou de nouvèl avanti, pou de pozisyon, ok, waw. Enben, oh, sa se yon pwoblèm. Si n pase men pran jèn gason yo. Jèn gason yo, yo mete nan tèt yo ke bon, konnen. Imajine w la, Yon ti jenn fanm la, li p ap fè anyen, ok, li lekòl menm jan avèk nou. Pito m tante chans mwen avèk dam mature sa, en. Menm si l granmoun, menm si l t ap bave. Dèfwa, yo konn gen fo dan tou. Menm si sa, yo souvan mete nan tèt yo ke fanm mature sa yo, yo kapab okipe yo. Ok? Yo kapab okipe yo, paske fanm mature yo konprann, yo renmen nèg ki gen, ou konprann, pekto. Bon, menm jan avè m, beke pa m nan kache. Ou konprann? Six pack, epi yo gen bisèp, trisèp, konprann? A vle di, omwen yo fon jan la pou konprann, pou yo prepare yo. Nan espwa ke granmoun sa yo ap fè kichòy pou yo, ap okipe yo. Epi yo menm, pataj seksyèl lan pou yo fè l an retou. E menm pran kòb granmoun sa pou okipe jenn, ti jenn fanm, ou konprann, e sou kote. Ki souvan konn mal pase, e an se ki a trè avèk repwòch, an se ki a trè avèk, ou konprann, pa paske gen de aspè, gen de movèz aspè ki konn degaje, ou konprann? Sa vle di, granmoun sa yo di, an, m ap ba w kòb mari m, m ap okipe w. Epi w ap pran kòb mwen pou bay ti jenn fanm, epi ou pa ka ban m randman. E pou sa wi m ap okipe w la. E sa w tande a, ou poko wè lè jenn gason cho anba granmoun, hein? Ah, anben se yon bagay konsa li ye. Eben granmoun yo, menm granmoun fi yo, granmoun fi yo menm, ou konn kisa y ap chèche? Ooh, tèt chaje. M te ban granmoun fi yo deja. Ok. Ay granmoun fi yo menm yo bezwen yon jenn gason konprann ki pou byen bimen yo. M pa konnen. Ki pou byen bokse yo paske ou konn granmoun fi yo, yo met nan tèt yo se jenn fanm yo ye. Bon kesyon de timoun 2000 deyò a. Pwoblèm a chak lè m ap di bagay sa a, e ri m ap ri. Nou konnen gen granmoun 2000 tou? Kit li fi, kit li gason. Gen granmoun 2000! Hey! Bon, gon granmoun m rankontre lòt jou, li kale de bò sa yo, baw! Epi l met on joni. Epi chenn nan pye. Ou ta di esklav. Ou ta di se esklav. Epi yo gon jan yo mete, gon bagay yo mete nan kou yo ki sere konsa. Bon, ban m moutre nou. Konsa. Ou ta di, èske n konprann? Granmoun sa yo, lè ou pa ka di timoun 2000 san w pa di granmoun 2000. Mwen m ap kanpe nan figi yo pou m di ke, wow, nan jan w ye la a, bon, ou gen menm met pantalon san fouk. Ou poko sòti son granmoun k ap lapide, k ap joure avèk yon jenn fanm ki gen 17 an pou nèg. Ki laj ou konnen nèg la gen? Menm laj avèk demwazèl 17 an. Enpi yon granmoun 45 an, hein, kanpe nan lari sanwont, san santiman. Wi, sanwont, san santiman. Y ap joure, hein, leve kako anlè, po yo tou plise, po yo tou plise. Y ap goumen, joure pou jèn gason. Ou imajine w, imajine w nan ki nivo sosyete a ye. Men ou imajine w tou sa k pi dwòl lan, piske n se kretyen, nou oblije antre nan lojik la pou dir ke sa yo pa bon, sa yo pa bon. Wi, yo pa bon. Labib di klè nan Detewonòm 27, li kòmanse, m ta swete n kòmanse depi nan 11, nan vèsè 11 pou rive nan vèsè 23, e plis. Vèsè 20 an di, e Malè avèk yon jèn, yon gason ki kouche avèk bèlmè l. 23 di l tou wi, vèsè 23, Detewonòm 27, vèsè 20. Alò, imajine w, lè, paske gen de relasyon sa yo, m sot eksplike nou la, gen yon bò l konn serye. Gen ansent ki konn tonbe, gen lepè, gen granmoun fanm ki konn tonbe byen amoure ou amourez de jèn ti gengenn sa yo. Men ki yon bò se enterè, men gen yon bò tou kapab se yon relasyon seryez. Lè swa timoun sa tonbe pa gen okipasyon swa ki fèt, oudimwens timoun sa vin ap grandi san papa, oudimwens e yon lòt bagay, e timoun sa li sitou ap vin grandi, ou imajine w kisa k kapab fèt, ou imajine w kisa k kapab fèt, timoun sa li vin grandi, Imajine w yon nèg ki gen 40, pa egzanp, 40, 50 an, ok, 50 an, tout dezi li se renmen avèk yon timoun, timoun 15 an, ok, mete 2 fwa 15 ou 3 fwa 15 pou fè krèy. Epi imajine w, depi lè l te gen, dizon, 25 an, li te gentan gen yon timoun. Swa li gen yon ti gason. Ti gason sa a, li menm, ok, li gentan gen, dizon, 20 an. Sètadi, se toutafè nòmal si li jwenn yon demwazèl sa ki gen 16 an, 17 an, li tonbe amoure. Imajine w papa sa li menm ki, konprann, se menm tranch daj sa a. Ok? E menm papa sa a ta deside di, waw, mwen tonbe, m resi tonbe, e la m koke la. Oh, fò m marye. Oh, fò m fè vi m. Ou imajine w sa sa pral fè. Ou imajine w sa, sètadi, ti gason l lan, ki gentan gen anviwon 20 an, li renmen demwazèl 17 an sa a, sètadi, ou konprann, byen ke tou de ap fè etid, li vin toutafè nòmal. Men gen paran yo ki konn tout bagay yo konn sekrè. Ti jèn gason sa a, ou timoun sa yo, gen dwa pa menm konnen, ou pa menm konn kisa k ap pase. Papa, ou konprann? Epi, papa tonbe amoure, swa m pa konnen li te fè yon maryaj an kachèt, swa li fiyanse, swa bagay la tonbe serye. Epi, jèn ti gason sa menm, sekrè, sekrè. Ou imajine w ki dega, ki dega sa fè. Eben, antouka m ap di nou, sa yo, yo pa bon. Yo pa bon. E si n kontinye konsa, se yon katastwòf li ye. Se kon yon katastwòf l ap ye, mezanmi. Sa k fè, granmoun yo, silvouplè, Respekte laj, ok, respekte laj pou timoun yo, pou pitit nou pa an kontravansyon avèk Bondye, paske sa nap fè a li pa bon mesye dam, ok, li pa bon. Nap pran ti poz la e nap tounen.